Hello, hello guys, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. M espere nou tout anfòm. Jan nou kapab wè sa, jodi a nou pral prepare yon soup chinwa e n ap gen pou nou itilize aspèj, e mwen genyen tij bwokoli ansanm avèk mwen, mwen genyen kawòt, mwen genyen pòmdetè avèk 4 dan lay ke nou pral itilize. La mwen genyen fideyo ansanm avè m, youn ki fèt a baz de vejetal e mwen genyen lòt la ki fèt a baz de krevèt, se yo menm nou pral ajoute nan soup nou an jodi a. Kisa mwen pral fè kounye a? Mwen pral kale vejetal mwen yo. Aprè mwen fin retire po yo, mwen pral koupe yo an peti mòso. Aspèj lan, li gen yon ti pati nan dènye pwent lan ke nou pa ka itilize. Lè n ap koupe l, depi nou wè kouto a pa vle antre, pa fòse l antre paske pati sa li menm li pa bon. L ap vrèman dezagreyab lè nou ap manje l. Donk la mwen fin koupe yo, mwen gen lay mwen ki deja fin pile, mwen genyen dlo la, ki tas dlo sa li menm li ekivalan avèk 250 mililit dlo. M ap gen pou m itilize 4 ladan l ki ap egal a 1000 mililit dlo. Kounye a nou pral pase nan kwison soup nou an. Mwen te gentan gen pwalon mwen ki ap cho. Kounye a mwen ajoute yon ti lwil, pa twòp anpil, se jis pou nou kapab sote lay lan. Nou pa bezwen anpil. E la mwen ajoute lay lan. Aprè lay lan fin pran ti koulè ke l ap pran an, e mwen p ap kite l fin dore nèt, m ap ajoute vejetal li yo. Tout pandan n ap kontinye, mwen vle di nou guys, yè nou fè m vrèman vrèman kontan. Mwen te apresye tout kòmantè nou yo, sijestyon nou yo, e mwen pwomèt nou ke m ap pran sa an konsiderasyon. Mèsi anpil pou sipò nou. Mèsi paske nou toujou ban m yon ti tan nan tan nou pou nou kapab gade videyo yo. E m ap mande nou silvouplè, pataje ansanm avèk kontak ou, lòt moun ou konnen ki kapab enterese e konsa yo kapab vin fè pati fanmi Jenny Loves Kitchen lè yo abone. E si ou menm w ap gade videyo sa, ou poko abone, m ap envite w silvouplè fè sa pou nou, abone ansanm avèk chanèl la e pa bliye aktive bouton notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi youn nan videyo n ap poste. Aprè mwen fin ajoute dlo, mwen ajoute grenn malageta. Si ou pa gen malageta, ou kapab itilize jiwòf. Jiwòf trè bon nan soup sa. E aprè mwen ajoute poud magi yo. Aprè m fin ajoute toulède poud magi yo, mwen pral kouvri li pou l kapab bouyi. E konsa n ap ajoute spageti yo. Avan nou ajoute spageti yo, asire nou ke vejetal nou yo, yo kuit nan pwen ke nou vle l lan. Nou konnen ke spageti an li menm li pa pran anpil tan pou l kuit, se sèlman 3 minit. Donk li p ap bezwen pran anpil tan pou li kuit. Nou ka met kite l kuit nan kantite tan nou vle, si nou vle li pi mou, nou kapab kite l pou l kapab pi mou. Ok guys? Lè mwen fin asire m ke vejetal mwen yo, yo kuit, sa mwen fè, mwen ajoute spageti yo pou yo kapab kuit. Hey guys, mwen vle fè nou konnen Jenny Loves Kitchen sou tout rezo sosyo yo, kit se Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, nou sou yo e n ap envite w silvouplè al sipòte nou sou yo. Ladan yo, ou kapab jwenn yon foto, yon videyo ki kapab enspire w e pou w kapab prepare manje ou lakay ou, guys. Jan nou kapab wè la, spageti an li menm li gentan fin kuit. Kounye a, sa mwen pral fè? Mwen pral ajoute yon ti seleri ladan, mwen fin rache li, yon ti seleri fre. E konsa pou l kapab ajoute plis savè avèk soup nou an, guys. Lè w fin goute l, pa bliye fè m konnen kijan preparasyon an te ye e kòman nou te twouve l. E se la ke nou rive nan fen videyo a, guys. Nou kapab wè bote soup la, li vrèman bèl e li vrèman gou tou. E se la ke nou rive nan fen videyo an. Si w te renmen videyo sa, li te enspire w, pa bliye ban nou yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, e pa bliye, silvouplè, abone ansanm avèk chanèl YouTube nou an. Epi, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!